Nou pran desten nou an men. Pitit Desalin pran desten l an men. Kesyon Karikòm nan nou jete l nan poubèl fatra. Pèp la pèdi batay. Di Moyiz pa la. Pèp la pèdi batay. La prezidan pase. La prezidan pase. Balanse, balanse, ok. N ap gade a, se konsa, aprè konferans lan. Li p ap tande okenn pawòl nan bouch Loksidan ankò. Sa fè lontan Loksidan ap pyetine pèp ayisyen an. Anben ankò yon fwa, prezidan Moïse pale, li di pèp ayisyen an ki kote pou yo kwè. Nou te gentan lanse yon konsèy, anben konsèy la se li menm pèp la ap tann kilè ki pral enstale. Anben jodi a, li te vin bay modòd ankò pou di nou kontinye mobilize paske Loksidan vle fè fas ansanm avèk nou. Li vle pou nou deklare twazyèm gè mondyal la. Lè n wè li di li pral voye 9 lòt vòlè vin kontinye vòlè resous nou yo gen Ayiti. E nou wè l voye yon lòt pwopozisyon ankò pou l fè konnen gon lòt pi gwo kò gang ki rele Ikrèn k ap vin vòlè min nou yo ann Ayiti toujou. Anben nou menm, kòm pitit Desalin, nou kanpe pou nou di Loksidan, ou vin maten n ap tann ou, ou vin apremidi n ap tann ou, ou vin aswè n ap tann ou, men èske w ap tounen ankò? Paske nou menm, nou deside pou n pa antere pèp ayisyen nan simityè sa a ankò. Kèlkelanswa etranje ki pile bout sòl papa Desalin nan, pèp ayisyen an gon rekonpans pou li e nou tou di pale paran w, kèlkelanswa moun nan la k ap vin foure bouch nan dosye Ayiti a, se etranje w ye, pa vin foure bouch ou, paske pèp ayisyen an pran desten l e pou sa nou menm nou kominike a tout moun ki vle fè konba toujou rete mobilize, Ariel poko ale. Ariel di l ale l poko ale paske Ariel pral fè yon lòt kò gang vin kontinye pyetine nou, vin di yo pral fè dezameman, lè sa nou menm fò n aranje nou. Pèp ayisyen, mobilizasyon an dwe demare alenstan menm. Prezidan Moïse fin pale, tout pèp ayisyen an tande, anben gade. M konnen tout jounalis yo nèt la. Gade kote ki kawoutchou rele jounalis. Kote ki manifestasyon nan nwit rele jounalis. Kote ki kèlkeswa mobilizasyon rele jounalis. Pa bliye se jounalis yo ki pou fè wè kote batay la ye. Frè m sè m yo, nou pa bezwen pè goumen. Atake ak tout fraka nou genyen. Atake ak tout fraka. Sinon pa atake avèk fraka. Timoun nou yo fè kare, chita pa al lekòl. Si nou pa atake avèk fraka, kidnapin nan ap tounen an fòs sou nou. Si n pa atake avèk fraka, nèg a zam yo pral kontinye mete nou deyò lakay nou. Enben sa k fè jodi a, nou di tout moun, pran responsablite yo. Pran responsablite nou pou n di peyi Dayiti dwe chanje pou tout moun. Mèsi laprès. Moun sa yo, nou menm pèp ayisyen, nou kapab jwenn solisyon antre nou. Se sa nou menm n ap preche. Jodi a, menm jan ansyen senatè Moïse Jean Charles sot di l, ki se sekretè jeneral pati politik PDS Pitit Desalin, nou di pèp ayisyen an, pwopozisyon ke nou menm pèp la, pwopozisyon moun ki te nan lari yo, pwopozisyon katye popilè yo, pwopozisyon òganizasyon de baz yo, se yo menm, se li menm ke nou pral enstale anndan palè nasyonal. Ke lapolis vle, ke lapolis vle, ke l pa vle, n ap enstale pouvwa pèp la, paske gen lontan ke n ap goumen, nou pa janm o pouvwa, se toujou nèg anlè yo ki o pouvwa, se toujou sektè ekonomik lan ki o pouvwa, se toujou nèg gouvèneman sa yo ki o pouvwa, se toujou anbasad Kanada ki o pouvwa, se toujou anbasad de Frans, anbasad Etazini, se moun sa k toujou pran pouvwa anndan peyi a. Jodi a, nou lanse yon mesaj klè ba yo pou di batay la byen e bèl kare, e lè m di l ap kare a, l ap kare sou yon lòt fòm jounen jodi a. E n ap mande moun nan katye popilè yo, degaje nou, soti pran lari a pou n al defann dinite nou, pou n al pran desten nou, paske nou rive nan yon kafou, Ayiti pa ka desann pi ba ke jan l ye jounen jodi a. Se nan optik sa a, nou kore inisyativ ke senatè. Gen plizyè lòt akò ki pa t janm ka pase. Se paske yo pa t janm pran akò mas defavorize a an konsiderab. Sa vle di kisa? Jodi a, akò sa a ki apral akouche konsèy 3 manm lan, se yon akò ki pral, ki touche katye defavorize yo, ki touche teritwa ke yo di ki pèdi yo, men nou konnen se de teritwa ki livre avèk pouvwa an plas la. Moïse Jean Charles sot di l deja, se pouvwa sa ki finanse gang, se pouvwa sa ki fè pi plis kidnaping, se pouvwa sa ki tiye plis moun, se pouvwa sa ki mete plis moun nan prizon poutèt ideyoloji yo. Enben, jodi a, Caricom pa ka ap enpoze nou pou n chita avèk moun 21 desanm yo. Paske moun 21 desanm yo, se ankò menm moun Ariel yo, se ankò menm moun oligak lan. Jodi a, m di w konsa, mèt kansè a pa ka di se nan men l pou n al fè operasyon. Paske se Lèzetazini, se Lafrans, se Kanada, kisa Caricom te janm pote kòm solisyon nan batay mas la? Anyen. Yo pa t janm pran okenn desizyon pou te stope Ariel. Enben, jodi a, nou menm atravè batay ke nou mennen nan katye popilè yo, batay ke nou mennen nan beton an, li arive, li arive rive yon kote, kote ke nou mete Ariel Henry an dewout. Enben, pou sela, nou menm antanke militan angaje, dirijan politik, n ap kontinye ansanm avèk menm angajman ke nou te genyen yo pou nou fè, pou nou pran lari a, paske si nou pa kontinye avèk seri mobilizasyon yo, bagay la p ap fasil pou nou. Se sa k koz n ap kontinye avèk seri mobilizasyon yo epi pou nou enstale konsèy 3 manm lan, paske se li menm ki reponn ansanm avèk deziderata mas defavorize a. Lè sa se yon wonte pou mwen, pou m wè Lavalas ki dakò ap siyen akò ansanm avèk, ann di APED, ansanm avèk moun GNBis yo ki te ofri nou yon nouvo kontra sosyal. Sa fè m konprann ke se te jwèt Lavalas ansanm avèk moun yo. Lavalas pa t janm yon pèdan tout bon vre. Se nou menm antanke moun ki te soti nan katye defavorize yo, se nou ki te pèdan. Men gran kò Fanmi Lavalas la pa t janm pèdan, paske se gran kò a ki chita avèk, ann di APED. Se gran kò a ki chita avèk BES. Se gran mò, se, paske, wi, ministè sante piblik, se nan men yo l te ye pandan moun ki soti nan katye defavorize yo pa t ka jwenn swen. Enben, n ap kontinye goumen. E nèg ki avèk zam nan men yo, ki di se batay mas lan y ap fè, pa teworize mas lan met sou li ankò. Fè batay lan pi eklere. Fè batay lan pi eklere. Paske yon sèl moun, yon sèl moun ki ka ba nou amisti, se pèp la. Se sèl pèp la ki kapab reyensere nou anndan l. Se sèl pèp la ki kapab fè nou reviv nan mitan yo ankò. E sèl pèp la ki p ap livre nou. Pa gad, ann gade pou n wè jan lidè politik tradisyonèl yo te livre nou lè l fin itilize nou. Enben, jodi a, jan w wè yo te fè ti makak lan, e konsa y ap fè nou si nou pa kontinye batay la. Paske batay la, fòk nou idantifye èlmi an. Pèp la, se pa li menm ki Boulos. Se pa pèp la ki Chérif Abdallah. Se pa pèp la ki ministè a. Se pa pèp la ki te premye minis la. Moun ki te nan ministè yo, kay yo la toujou. Si n ap fè yon bagay, si n ap dechouke, se kay moun sa yo pou n al dechouke. Bwavè, se kay moun sa yo pou n al dechouke. Kay André Michel, kay Marjorie Michel, kay moun ki panse l kapab resisite Ariel Henry yo, se yo menm pou n al atake. Ann bay pèp la yon chans pou l soti nan lari a, pou l fè deziderata, pou l fè revandikasyon ke l genyen an pase. Se sa ke m t ap di a laprès. Mèsi. Dirèk, dirèk, se li menm ki prezidan konsèy prezidansyèl la, e se li menm nou pral enstale nan palè nasyonal, wè pa wè. N ap enstale l nan jou k ap vin la yo, nou pa okipe moun k ap fè divèsyon, voye moute, voye yon pakèt bann akò, nou pa ladan l, moun ki te sou beton yo, moun ki t ap pran gaz yo, moun ki t ap fè rezistans yo, moun ki te mande depa Ariel Henry, moun ki te chante antèman akò 21 desanm nan, ebyen se moun sa yo ki chwazi jij Dire Dire Junior kòm prezidan pwovizwa peyi Dayiti ki pral òganize eleksyon anndan peyi a. Pa gen sòti de la, nou pran nòt, epi pa tande Mèt Morin, direktè radyo Mega, a tout moun k ap tande nou dan le mond antye, pa gen sòti de la, Abel Loreston, Fòs Revolisyon Radikal pou le Chanjman, Revèy, Pitit Desalin, tout òganizasyon de baz yo, tout 123 pati politik ki siyen akò sa, yo di ke pa gen sòti de la, yon sèl prezidan ke nou rekonèt pou jounen jodi a, li rele jij Dire, Dire. Lè nou pale de yon konsèy prezidansyèl, nou wè se, nou tout di sa, anndan konsèy prezidansyèl la, li gen yon prezidan ladan l. Nou pa fè dilatwa, pa gen dilatwa, se yon sèl moun ke nou rekonèt ki se prezidan peyi Dayiti pou le moman, li rele jij. Dire, dire, avèk de manm yo, de manm yo, se kòm konseye, y ap la, de moun sa yo, y ap la pou ke yo bay prezidan konsèy, men se pa 3 prezidan k ap genyen. Yon sèl prezidan, jij Durand Thuriet Junior, pou ke nou ka sòti nan maras ekonomik nou ye toujou. Mèt Abel, men nou wè plizyè òganizasyon de baz ap pwone Jean Joseph Lebrun, jij Jean Joseph Lebrun. Divèsyon y ap fè, tout moun konnen, prezidan kasasyon li te mal nome, e tankou gwo jiris, li pa dwe antre nan bagay anòmal sa. Kidonk, piske yo t ap fòse l, li te oblije antre pa pou sikonstans, men li pa ka vin prezidan paske li pa t byen nome. Kidonk, tout moun rekonèt, jij Durette, li menm li sot nan yon eleksyon la, de la cour d'appel, gen prè de 42 jij ki vote l. Sa se yon bagay ki byen fèt, men li legal, li se yon bagay enstitisyonèl. Se sa k fè ke nou menm nou chwazi pou ke kapab sòti kòm prezidan de peyi a. Pa gen prezidan, pa gen 2 prezidan, pa gen 3 prezidan, pa gen 9 prezidan, gen yon sèl prezidan ki rele Jij Durand Thuriet. Doktè Madam François epi l fini.